Mezanmi, kòman nou ye? Depi lontan, tout moun konnen ke se kè sote sou kè sote ke lemonn ap konnen. Chinwa yo frape fò ankò. Yo mete pye yo atè sèt fwa si pou de bon. Aprè tout sa ke lemonn antye fin pran pou sòti nan lane 2019, 2020, 2021 pou rive 2022, ebyen fwa sa, sa ta sanble pi rèd ke sa nou sot pase la anba maladi nan mond lan. Ebyen gen de chèchè chinwa ki sòti nan L'Université Chinoise de Pékin, mesye yo fè konnen ke latè kanpe pou le moman. Sa vle di ke nwayo latè kanpe pou le moman. Tout moun konnen ke nan ti leson ke nou aprann depi lekòl, ke latè li fè de mouvman. Li tourne autour de li-même, ki se le mouvement de la rotation, e li tourne autour du soleil, ki se le mouvement de révolution. Youn nan chèchè sa yo, ki rele Xiaodong Song, ki se yon sismològ a l'Université Chinoise de Pékin, misye ta vle fè konnen ke yo remake ke nwayo latè kanpe. Sa vle di ke anndan latè, anndan glòb terès la ke yo prezante nou an, genyen yon lòt boul ki anndan l ki ta prèske menm gwosè avèk lalin nan. Ebyen, boul sa ankò, li anndan latè epi l ap vire. Pandan latè ap vire sou li menm de la gauche vers la droite, sa vle di de lès a lwès, ebyen boul sa li menm tou, l ap vire ankò. E sa k fè yo ba l yon ti non, une planète dans une planète. Paske pou gwosè ke l genyen, li gen menm gwosè avèk Pliton e li prèske menm gwosè avèk Lalin nan. Se poutèt sa yo ba l ti non sa a, une planète dans une planète. Ebyen, daprè mesye yo, se ke boul sa ki anndan Latè k ap vire ansanm avèk Latè a, ebyen, boul sa li kanpe. E non sèlman l kanpe, e se pa jodi a l kanpe non, li kanpe depi 2009. Sa vle di la, n ap kouri sou 14 an depi boul sa kanpe. E lòt bagay ankò, pou yo fin touye nou nèt, yo di non sèlman li kanpe, ebyen, li gen pou l demare, men petèt lèske l pral demare, li pral tounen alanvè. Sa vle di ke pandan Latè ap tounen sou li menm de la gauche vers la droite, ebyen boul sa li menm li gen pou l tounen de la droite vers la gauche. Sa vle di, pandan Latè vle monte, boul la menm nan ap desann. Pandan Latè ap desann, boul la ap monte. Ebyen, sa k pral pase nan mond sa, pèsòn pa konnen. Men, avan m ale pi lwen avèk ou, 5 out ki sot pase a la, nan ane 2022 a, gen yon jounal ki sòti yon atik. Li fè konnen ke Latè tourne plus vite que jamais. Men, syantifik yo, yo pa konn poukisa. Sa se sa a, gen youn ki te gentan di. Pandan tèt tout moun cho, y ap chèche konnen poukisa k fè Latè tounen pi vit ke jamè a, nan menm semèn nan, le 9 out, gon lòt atik ki sòti. Pim! Yo di ke Latè ralentit sa rotation de façon inexpliquée. Sa vle di ke nan menm semèn nan, Latè te kòmanse tounen pi rapid, li te kòmanse akselere, gon nèg ki mete pye l sou gaz la, epi Latè kòmanse ap kouri rapid. Ebyen, m pa konnen si se paske atik la sòti a, ebyen nan menm semèn nan, yon lòt atik sòti, fè konnen ke Latè ralanti kounye a la de fason inexpliquée. Premyèman, lè l ta ale pi rapid la, pèsonn pa t konn poukisa, e kounye a la li ralanti, pèsonn pa kapab eksplike l. Men kounye a la, pou ogmante kè sote nou ankò, ebyen, Chinwa yo vini kounye a la, yo fè konnen ke sèt fwa si, Latè pa sèlman, non sèlman akselere pi rapid, e li pa ralanti, men sèt fwa si, nwayo a kanpe. Bon, epi daprè menm syantifik sa yo, boul sa a, ki se nwayo Latè, kè Latè, ki retwouve l anviwon 5000 kilomèt de pwofondè sou pye nou, ebyen, yo fè konnen ke nwayo sa a, li ap neye nan yon likid. Sa vle di se anndan yon likid li ye, l ap vire. E li tèlman cho, anfen. Ebyen, se nwayo sa ki pèmèt ke nou kapab genyen chan manyetik, nou kapab rechofe sou Latè. Bon, nwayo sa li fè yon pakèt travay. Men kounye a la, kesyon m ap poze, poukisa k fè youn di nou konsa ke Latè akselere, lòt la di nou li ralanti, men kounye a sa vin di nou li kanpe? Bon, mentnan, kiyès pou nou kwè? Ki kote pou nou kouri? Oubyen tou, èske mesye yo ta sanble ap prepare kèk bagay, kèk katastwòf, epi yo poko wè kisa pou yo fè, epi y ap parèt, y ap poze dè pyon, epi pi devan, pou yo kapab fè sa yo bezwen fè a? Paske m pa konprann sa nèg yo vle fè nan mond lan. Ebyen, w a fè m konnen ou menm nan kòmantè pa w la. Pa bliye abòne avèk kanal la, se jis enfòmasyon sa ke m te pote pou ou. Enskri nan kanal la, epi ba yon like, epi pataje videyo a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.